M ap salye ou menm k ap gade m, non pa m se Jackenson Alexandre, yon enjenyè an enfòmatik. E pou mwa jen an, La Compasof an kolaborasyon avèk Safe Entertainment ap òganize yon séminaire sur les techniques de la photographie. Premyèman, w ap aprann fè foto tankou yon pwofesyonèl e n ap montre w kòman w kapab retouche foto atravè Adobe Photoshop e w ap jwenn lojisyèl sa a gratwi. 5 meyè patisipan yo, n ap kenbe yo pou yo kapab fè staj nan laboratwa nou an. Sa vle di, nou gen yon laboratwa miltimedya k ap pèmèt ke ou menm ou kapab fè staj. E pou w jwenn nou, adrès nou se sou Bwa Vèna, à l'étage de Munchies Restaurant. E pa bliye tou, fòmasyon sa a se yon fòmasyon ki jwenn sipò Tibako Production. Mèsi deja, n ap ret tann nou an foul.